avè nou. Chouchou, pa fè sa, pa fè sa, chouchou. Sa ki gen nan la? Tèlman renmen w. Mwen menm m pa ka imajine lanmou sa menm. Woy, ou sa ye menm? Mwen touche zòrèy ou gentan vini apre lanmou sèl panse l la. An pasan bebe, ban m di w yon bagay. Si pa egzanp mwen ta nan lari ansanm avè w, yon moun ta vini li bat mwen, ki reyaksyon w? Oh! Bat ou chouchou? Bebe, e pa vre. Non, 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 ann al montre m kiyès ki bat ou a. Bebe, se pa vre. Pa gen nèg ki ka manyen w toutotan m la. Mwen menm wi, pou m gen madanm mwen pou nèg vin bat li devan m, nan je m nan la, pou m pa bat ou, nenpòt nèg ou te ye, ou te mèt te wotè peyi a. E sa m konnen, m konnen m gen yon bon nèg nan men m, m konnen m pa t ap aksepte pou tout nèg bat mwen non. Fè sa chouchou. Ok bebe, e si yon nèg ta vin la a kounya menm, li di w konsa, l ap ba w yon pla manje. Pou l ka kouche ansanm avè m, ki reyaksyon w? Ey! E, pako, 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 pako. Yon pla manje w di wi. Kouri rele misye, di l konsa, pandan l ap pran manje a, di l pa bliye met yon ti semèl bò kote. Talè cheri, e pa graten w di la? Sa vle di ou asepte yon nèg vin kouche pou la pou manje? A bebe, kouri rele l, kouri rele l pou l pa gentan bliye graten an. Non, non, gadon sezisman. Se pa blag w ap fè la? Talè. A cheri, rele nèg la rapid pou di l vini ak manje a, tou yon ti graten manje pou nou pati pou lane. An, ou prefere pou yon nèg kouche pou manje? Bebe, ou ale manje a. Sa. M pral kite grangou touye m pou yon ti kal bòbòt. Ou ta ri.